Bonjour, bonsoir, salut, bonsoir, sa kap fèt YouTube? Bienvenue sur channel Arden Dorilis la, wap jwenn prank, vlog, challenge, konsèy, etc. Pa bliye lè w monte sou channel sa, abòne avèk channel la, lè w fin abòne peze ti klòch la pou kap jwenn notifikasyon a chak fwa lage yon video, epi like, kòmante, pataje video m yo ou pap regrèt mes amours e m di yon gran mèsi avèk tout zanmi m yo ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade tout video sa. Hello mes amours kòman nou ye sa kap fèt YouTube sa fè lontan ke nou pa wèm guys men m la m pa mouri ok e m di yon gran mèsi avan m kòmanse map di yon gran mèsi avèk tout moun ki toujou ekri m sou Instagram ki toujou ekri m sou Facebook m jwenn menm moun ki di m konsa Ardou map swiv ou sou TikTok osi ok non pam sou TikTok se Ardou Dorilis 0 Sou Instagram Arden Dorilis sou Facebook Dorilis Arden jan w vle Humm guys sak te pasem ki fèm pat moute sou youtube poum te fè nou eskiz spesyalman mwen menm e sa ki fèm pa janm poste feyton an avanm kòmanse video sa silvouplè map mande yon favè bay video sa yon like pou youtube ka pataje video a mwen silvouplè. Lè w fin bay videyo a yon like, pa gade, pa rete konsa. Pa fè sa. Kòmante, di sa w panse de sa m di yo. E pataje videyo a, abòne silvouplè, ou pap regrèt, Bondye ap beni w. Ok mes amours. E sak pase m te malad, m te gen yon senti fè mal, m te gen lòt ti bagay ankò. Men ou konnen senti fè mal, m te, senti fè mal la te fè m anpil jou guys. Li te fè m anpil jou, m pa konn sak te pase. E pi, men sa pat ka enpeche tankou si feyton an te vle mache, pou li te mache. Ok, e kisa k te vin pase ki fè w pat poste feyton an? Sa k te pase ki fè m pa t poste feyton an guys? Nou te vin gen yon gwo pwoblèm, nou te vin gen yon gwo bagay ki t ap pase guys antre nou, tankou nou menm medam yo, te gen yon bagay ki te pase. Kounye a nou te jis mete tèt an nou ansanm, nou te bay sa, ou pa konprann? Nou mete tèt an nou ansanm, nou remanye sa, nou di sa pa ka fèt, tankou feyton an pa kontinye ankò bagay sa yo, nou te mete tèt an nou ansanm konsa. Aprè, vin gen youn nan medam yo ke mari di pa dakò pi ap jwe, li potko te janm tonbe sou feyton an, se lè li vin tonbe sou feyton an, li di pa dakò pou madanm li sou YouTube, bagay sa yo. Ti dam nan te oblije soti nan feyton an. La, mes amours, kisa m t ap ka fè? Kisa m t ap ka fè? M pa t ap ka fè anyen, m pa t ap ka fè anyen, anyen ankò. Se jis m ap rete, m t ap reziye m rete nan mwen menm. M te di konsa m ap monte sou YouTube pou m di konsa ke m ap kanpe feyton an, feyton an nou te kòmanse a, li p ap ka ankò paske nou gen kèk ti pwoblèm, bagay sa yo, feyton an nou pa t ap. Konsa nou te di nou t ap pale. Men. Gen yon patnè, yon pwodiktè ye ki wè tèlman kòman tankou tankou m te ka di tankou m devre m pou feyton an, m devre m pou feyton an. Non sèlman m filme feyton an ak telefòn mwen. Si w pa t konnen sa, m di w sa. M filme feyton an ake telefòn an m, e se si mwen menm ki filme l. Lè ke m ap pran wòl pati pa m nan, sa fè nou wè m pa janm jwe twòp anpil nan feyton an. Lè ke se pati pa m nan, wòl pati pa m nan k ap pran, m fè yon ti gason filme pou mwen. M fè yon ti gason filme pou mwen, vrèman, li konn filme m byen, bèy sa yo. Men tout rès yo se mwen. Kiyès ki fè montaj? Mwen menm. Kiyès ki travay li bay sa yo? Mwen menm. Son, tout bagay, koulè, mwen menm ki fè tout bagay sa yo. M telechaje de bagay tankou pwogram pou m ka travay feyton. Men, mes amours, m te vin rive yon moman epi lè patnè a te remake tout bagay sa yo, epi li wè ke m di m ap kite feyton an, li di, non Adè, nou pa sipoze bese lè bra pou nenpòt bagay. Li di m ap ede w. Li vin avèk kamera, li vini avèk lòt 2 mesye, yo vini, yo vin filme nou. Feyton sa ap travay mes amours. N ap jwenn feyton an trè byento. Kounya li vini, li ede m, li filme pou mwen, epi li di kenpòt sa m bezwen, mande l. Ou wè lè Bondye ap travay pou yon moun, guys, se yon bagay inesplikab. Sa inesplikab. Epi, guys, vrèman, vrèman vre, nou vin, i travay pou mwen. Men nou la, nou la, nou poko ka bagay. Tout sa i fè pi travay feyton an pi voye, yo toujou pran kouran, pa gen entènèt, yo wifi toujou tonbe, bagay sa yo. Se sa k fè nou poko jwenn feyton an. Men lè nou jwenn twazyèm feyton sa, guys, nou wè sispens nou te jwenn nan nimewo 2 a, nan finisman an, nou pap jwenn li ankò. Koz moun nan ki te plis nan sispens lan, i pa la ankò, mari pa dakò. Na eskize m pou sa, se sa k fè nou sipoze pataje videyo a pou mwen, silvouplè, mes amours, nou pap regrèt pou lòt moun kapab konnen men sa ki pase, men sa k pase si yo ta wè feyton an pa bagay. Ok? Epi nan. Oh, m pa vle bliye sa m ap di yo. Ok, mes amours, sa te vin rete konsa, bagay la t ap mache konsa, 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 n ap mache epi, tankou timoun yo, tankou ou konnen lè gen yon bagay konsa ki fèt, vin gen defayans, timoun yo ap dekouraje, bagay sa yo. Epi se konsa, guys, ti nèg la te deside pi te ede m. Ti nèg sa gen yon chanèl YouTube tou mes amours, yo rele YouTube pa yo a se 5 bon zanmi, al tcheke, w ap jwenn bon bagay sou chanèl a yo a, w ap jwenn bèl grenn feyton, bèl grenn feyton. Nou konnen kijan lòm ye, depi w poko konsa yo p ap pataje videyo yo, manke pataje videyo yo pou yo, men ale sou chanèl yo a, w ap jwenn bèl grenn feyton, bèl bagay. E yo gen yon grenn feyton k ap soti nan moman an la, se bèl bagay. M te ka ladan yo, men m te malad guys, se sa k fè m pa te gentan nan pwojè sa. Ok mes amours, m swete nou konprann mwen, silvouplè konprann mwen e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Nou p ap regrèt mes amours, nou p ap regrèt, nou p ap regrèt. E m ap di mèsi avèk tout moun ki te toujou la pou yo te sipòte m. Spesyalman mennaj mwen, spesyalman 5 bon zanmi e fanmi m, malgre difikilte sa yo, yo te konnen, yo te toujou la pou yo te sipòte m, yo te toujou la pou yo ede m bagay sa yo. E m ap di yon gran mèsi avèk chak grenn moun ki toujou pran le swen, le tan yo, pou yo ap ekri m sou Instagram, pou yo ap di Aden, sa k pase nou, ou pa poste ankò, sa k pase, sa k pase. Ebyen se sa ki t ap pase m mes amours, ki fè nou pa te wè m. Te gen moun ki te ekri m sou Facebook tou. Yo di voye nimewo telefòn mwen ba yo, m te ba yo li vrèman. Yo di m, e sa k pase Aden, sa k pase, di nou feyton an vrèman bèl, nou kòmanse renmen feyton an epi w kanpe konsa. M di m pa kanpe feyton an. Oparavan m ta pral kanpe feyton an, men m te vin pa kanpe feyton an. M di yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap sipòte m, m di yon gran mèsi tou avèk tout moun ki toujou la pou mwen. E mèsi paske nou fè m rive a 800 konbyen abòne. Sa se yon bagay inesplikab, guys. Se pa paske m pa panse m t ap rive a 800 abòne, men tankou moun remèd natirèl mwen yo, yo tèlman ban m love la yon lòt fason. Anfen, anfen, guys. M di yon gran mèsi avèk yo menm tou. Moun remèd natirèl mwen yo, tankou moun m fè remèd pou sik pou yo a, yo vrèman sipòte m. M di yo yon gran mèsi. Mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki montre yon zanmi w chanèl la pou li abòne. Mèsi paske w like. Mèsi paske w kòmante. Mèsi anfen, m pa konnen menm kijan m te ka di nou mèsi. M ap mande nou pou nou kapab fè m rive a 1000 abòne, guys. Nou p ap regrèt, n ap sipòte yon jèn. Ok? Fè m rive a 1000 abòne, m ap ban nou sèvis. E n ap wè, e pa sèl feyton n ap jwenn sou chanèl la. N ap jwenn challenge, n ap jwenn prank. Fò rive nou. N ap jwenn bèl challenge sou chanèl la trè, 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 trè byento. E nou p ap regrèt paske nou abòne avèk chanèl la. Mèsi, m pa t ap fè videyo a twò long. Pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje. Epi n ap wè nan lòt videyo. Mwa!